Sa k pase? Non pa m se WJM e ou gen yon iPhone, pa vre? E se si chak jou w ap resevwa email, w ap resevwa pakèt email ke w de website ke w pa janm vizite, w ap resevwa òf de konpayi ou pa janm vizite sit web yo. Ok, men sa dèfwa li parèt trè trè annuiyan. Ebyen jodi an, nou pral moutre w kote ou ka ale sou telefòn ou pou retire yo d'une façon permanente. E jis yon rapèl, chak fwa ke w vizite Google pa egzanp, gen anviwon 7, bon, yon minimòm 7 sit web ki asosye a rechèch ke w fè a. Nou pral moutre w kote yo kache, kòman ou ka retire yo d'une façon permanente et d'une façon temporaire. Jodi an, nou pral moutre w non sèlman kòman pou retire yo, e kòman pou pa janm resevwa junk mail sa yo ankò. Sa k te la deja, yo deja la, men sa k pa la, ou p ap janm resevwa bagay konsa. Si w apèn sou chanèl lan, pa bliye klike sou subscribe, peze ti klòch lan, peze tout, lè sa ou p ap janm rate okenn notifikasyon lè nou poste yon videyo. Ok, pou nou fè sa, nou pral oblije e kanpe pati videyo sa, nou prale sou yon iPad ou di mwens yon telefòn, yon iPhone kèlkonk, ou di mwens sou yon MacBook, pou nou ta ka moutre kòman fè sa. Fèmen l, fèmen sa la. Ok, close browser, m fèmen l. Donk sa se la kote ke m fèmen browser an. M pral moutre ou chak lè ke w ale sou yon sit web e konbyen d'autres sit web ki kapab anpeche fè telefòn ou slow, ki kapab rann iPad ou slow. Donk lè ou klike sou sit web, li pran anpil tan pou l rebalanse. Donk premye bagay ke w ap fè, si ou gen iPhone ou di mwens iPad, ou prale sou nan konfigirasyon. Ok. Lè w rive nan konfigirasyon pou kapab wè sit web sa yo ki kote yo kache, w ap prale sou Safari. Ok. Lè w ale sou Safari, w ap desann pa anba nèt, w ap wè kote ki make Advanced, si paj ou an anglè. Lè w ale sou Advanced, w ap klike kote ki make Website Data or Data. Jan w vle pwononse l, depan de pwononsyasyon, depan de nan zòn kote w soti, ou ka pwononse l nan fason ki diferan. E lè w klike la, se la k pral ba w tout sit web ke w antre. Bon, ou kab remake la, se yon sit web mwen fèk rantre sou li. Donk, w ap klike sou Remove All Website Data. Ba w yon mesaj konsa. This will clear data that could be used for tracking. Okay, tracking mean, you know what tracking mean exactly. But it also used by a website to preserve login information and to speed up browsing. Donk, all you have to do is just remove it all. M pral pran yon egzanp pou m kapab moutre nou kòman ke lè w ale sou yon sit web kèlkonk, konbyen lòt sit web ki asosye a li menm san ke w pa janm teni kont de sit web sa ke w vizite. M ap raple w, si w apèn rive sou chanèl lan, pa bliye non pa m se WJM. Klike sou subscribe, peze ti klòch lan, peze tout, lè sa ou p ap janm rate anyen. Ann ale. Premye bagay w ale, w ale sou Safari, pa egzanp, ou klike la. Si m ale sou Google, pa egzanp, m tape google.com, ok. Lè m ale sou Google, mwen tape, pa egzanp, non pa mwen ki se The Believer, The Believer JM, ki se non pa m. La mwen klike sou li. Li bay tout majorite videyo ke m poste sou paj mwen yo deja resamman, videyo ke m fè. Li bay paj Facebook mwen, lòt bagay ke m fè. Pa egzanp, si m klike YouTube, la pral voye sou paj YouTube pèsonèl pa m. Ok? Donk, nou ka fè yon esè pou nou wè, si n ale la, èske n ap jwenn menm rezilta a? Ban m fèmen sa. Ok? Mwen retounen sou Safari. Si m ale sou Safari, m ale sou Advanced, m ale sou Data, vwala. Akoz m ale sou Google, men sa Google gentan ban mwen. M just tape Google, li gentan ban m just tape Google, what is that? Google user content.com and double click .net. So, pou m fè sa, m jis efase tout. Nou pral fè yon lòt egzanp ki pi klè. Pa egzanp, si m ta tape, mwen tape, bon, ban m fèmen sa. Pa egzanp, si m tape, m ale la, mwen tape MonCash, ok? Donk, si m tape MonCash, ok, otomatikman, mwen klike la. On egzanp, sit web sa ke m moute sou li an, li asosye a plizyè sit. E san ke m pa menm reyalize, m gentan bay enfòmasyon m a plizyè sit ke m pa t menm vizite akoz sa ke m vizite. Donk, m pral moutre nou kote sa ale egzakteman. Pa egzanp, mwen ale la sou konfigirasyon ankò. Ok. Lè m rive la, m ale sou Safari. Lè m rive sou Safari, kisa m fè? Mwen ale sou Advanced. Mwen ale sou Website Data. Vwala. Mwen klike sou on grenn sit web ki se, m ale sou Google an premyè pozisyon, ok, m ale sou MonCash, m tape MonCash, epi m klike sou premyè ki se digicelgroup.com, e vwala, e tout sa ki moute. E fò n di tou ke tout sa yo la, si w ap gade sou bò dwat lan, tout sa yo pran espas sou device, ou di mwens telefòn sa w ap itilize, ou di mwens iPad kèlkonk. Tout sa yo se espas ke yo pran. Donk sa ka rann iPad lan, sa ka rann telefòn nan, iPhone nan, move ekstrèmeman, ekstrèmeman lan. Now, kòman w ka evite lè ou vizite yon sit web sou yon pwodui Apple pou anpeche ke yo track ou, ou di mwens lòt sit pou swiv ou? Ok, premye bagay ke m fè, m pa bezwen sa, mwen efase li. Pou anpeche sa fèt, chak lè ou ale sou Safari, ok, n ap fèmen sa la. Ok, nou fèmen tab sa. Chak fwa ou ale sou Safari, ou ale sou bò goch lan la, kote ou wè m tape an, nan ti kaje sa la, ou klike sou prive or private. Now, lè w ale sou private, bon, m efase sa la. Si w ale sou private, se di konsidere tout bagay konfidansyèl. Bon, bagay mwen se an anglè ke li ye, li sou private. Bon, si li an fransè, li ta sipoze konfidansyèl. Si m ale sou Google kounya la, google.com, ok, mwen ta tape Haiti Radio, kèlkonk. M tape sa konsa. So, lè m tape sa konsa, pa egzanp, yo ban m yon pakèt bagay. MyTuner Radio, yon pakèt sit web ki asosye a sa. Lefèt ke si m sou prive, ok, m sou prive, sa se lis radyo ki Ayiti. Sa se yon lis, yon gwoup de radyo. Now, ann eseye gade pou n wè si li menm sa m sot fè an, si m ale, si gen, si sit sa a ap track mwen. Nou pral bay yon try, ok? N ap, donk ann tounen sou li. Si n ale la, kounya la, ban m fèmen li konplètman. Si m tounen la, m ale sou Safari. Boom. Pa gen anyen ki la. Donk, m ap eseye refèmen l ankò, m ap refè l, petèt pou nou kapab wè. Pa egzanp, li sou prive. Mwen fèmen l, m ale sou google.com. Mwen tape radio in Haiti. Ok? So, lè m tape sa la, pa egzanp, se sa, lis sa ki moute. Mwen pran premye an. Ok? La, sa se lis radyo. Bon, yon pati de lis radyo, pirat yo pa ladann, ki moute. Ok? Sa se yon lis radyo ki moute an Ayiti. Now, nou pral bay yon try. So, m vizite sit web la. N ap fèmen li. Ok? Nou prale sou konfigirasyon. Nou prale sou Safari. Nou prale sou Advance ou Advance. E n ap prale la pou nou wè. Ok? Donk, si l sou prive, met nan tèt ou ke pa gen okenn sit ki kapab track ou. Donk, sa vle di ke tout enfòmasyon ap prezève, y ap sovgade. Donk, li enpòtan ke lè n ap itilize device Apple, ou di mwens pwodui Apple, pou ke nou, si n ap al sou sit entènèt, ap itilize Safari pou nou mete l sou mod prive. Ok, donk, si videyo a enterese w, pa bliye klike sou subscribe, peze ti klòch lan, peze tout, lè sa ou pap janm rate anyen nou poste. Si l pa enterese w tou, ou ka toujou like li. Donk, get ready for the next video. My name is Debeliver JM. Pa kite website track ou ankò. M ap fè efò m pa fè sa rive w tou. Ciao, take care.